Kisa Bib la di pito? Pito w pòv. Men w se moun serye. Ou wè langaj sa, ou wè vèsè sa? Se yon vèsè aktyèlman sosyete a prèske divòse. Si gon yon kri aktyèlman nan lemond, si gon yon kri, sè ke prèske tout sant a nivo otorite ki reprezante nasyon yo, gon yon kri tout moun ap di, dènyèman, gon yon sèl eskandal ki pete nan peyi a, paske yon sitwayen ki responsab pou yon depatman asirans nan peyi a, kòmsi tout lajan kontribisyon pèp la bay, epi yon fason pou lè w vin granmoun, yo ba w yon kat asirans, e si w al nan lopital, ou peye 95, Leta peye 95 pousan pou ou nan lajan yo resevwa nan kontribisyon taks, epi ou menm ou sèlman peye 5 pousan. Yon egzanp. Epi yon sitwayen leve tout lajan sa yo ki akimile, li vòlè tout lajan yo nèt. Pandan yo plase l nan yon pòs dotorite, li vòlè tout lajan. Yon sitwayen ki gen gwo non, gran siyati, fanmi l rich anpil nan peyi a. Men si nou deja rich, mezanmi, poukisa pou anlve tout lajan ki pou bay pèp la etabli mwayen sante a? Li leve aktyèlman, misye nan prizon. Men kisa pawòl Bondye di? Kisa pawòl Bondye di? Pito w pòv, men ou serye. Pito w pòv, men ou serye. Aktyèlman, yo di youn nan fason pli rapid nan yon seri de peyi moun ka rich, se lè moun nan devni yon politisyen, epi yo plase l, yo nome l nan yon pòs. Si l fè 4 an ou fè 2 zan, li pwofite ranmase depi se lajan Leta, epi l vin trè rich. Men Bib la di pito w pòv, men ou se moun serye, pase pou w ap bay manti epi pou w sòt met sou li. Ou konprann? Sa vle di, nou di Bib la se fisèl la k ap kenbe lavi nou dwat. Kòman se Bib la k ap kenbe lavi nou dwat? Sa vle di, si ou ta devni yon sitwayen epi nan yon eleksyon nan peyi w, ou te fè pati yon manm nan yon pati politik, epi se pati pa w la ki vin genyen, epi yo nome w nan yon pozisyon enpòtant, w ap jere anpil lajan, ou se moun ki konn la parole de Dieu, ou p ap goumen pou w vòlè lajan nan pòs kote w ye a pou w vin ekstrèmeman rich, paske ou konnen pawòl Bondye di pito w pòv, men w se moun serye. An reyalite, yo ka pa wè valè yon moun ki kenbe seryezite li, menm lè l ta gen opòtinite akoz li respekte pawòl Bondye, epi li prefere rete nan mankman pou l pa vin sipè rich nan pran sa k pa pou li. Petèt sou latè, sa pa sanble gen anpil valè, men devan Bondye, sa genyen anpil valè. Sa, devan Bondye, sa gen anpil valè. Ki valè nou dwe chèche? Valè sou latè oubyen devan Bondye? Devan Bondye. Sa vle di, kretyen yo, valè sou latè ap pase. M sezi lè m antre ann Ayiti 2010 aprè tranblemanndetè la, jeneralman yo toujou mete sekirite ap veye mezon machin yo, paske gen yon seri de machin, yon sèl grenn machin nan, 100 dola pou achte li, trè chè. Trè, trè chè, tankou machin Toyota, machin Mercedes-Benz, yon seri de mak machin Rolls Royce ki trè chè, pa t gen pyès sekirite k ap veye ajans machin ann Ayiti lè tranblemanntè a pase. Bank, pa t gen moun ap veye bank. M pa t konn, bon, m pa konn petèt si te gen kèk sekirite anndan bank yo. Men moun tèlman mouri, moun tèlman pèdi fanmi yo, bagay sa pa t enterese moun ankò. Veye bank, veye mezon, machin, bagay konsa pa t enterese moun ankò. Tout moun nèt se bann nan vant, kò moun ap dekonpoze anba dekonb yo, Aprè 3, 4 jou move sant, ou pa wè fanmi w, gade frè e sè, lajan pa t gen valè ankò. Vle di tout goumen w wè moun ap goumen pou l rich, pou l rich, ou gen dwa wè yon senp bagay pase la, epi bouch ou anmè, menm manje w pa ka manje. Lajan pa enterese w, paske se lavi a. Lè w gade w pa wè manman w, ou pa wè pitit, ou vin kay, lajan pa enterese w ankò, paske lè w gade w wè pèdi tout moun ki trè chè a ou, menm anyen pa enterese w ankò. Gen bagay ki frape w, ou wè tout tan moun ap panse, moun ap kriye, moun di, ay, ou vle, ou vle sesi, ou vle sela, se toutotan lavi a plizoumwen pou ou. Lè bagay yo mele tout bon vre, manje pa gou nan bouch ou, lajan, ou pa menm bezwen, ou pa bay lajan pyès valè ankò. Sa fè, sa ki gen vrè valè a, se lè yon moun serye. Ou gen dwa rive yon kote ou pa gen anpil kòb, epi tout moun ap di, entèl se yon moun serye. Yo di nou bezwen de temwanyaj, temwanyaj sosyete a e temwanyaj Bondye. E temwanyaj syèl la avèk temwanyaj sosyete a. Fò moun fè anpil atansyon nan sosyete ou rete, ou ap evolye, pou y ap plede lonje dwèt sou ou. Ou tande moun ap plen, tande moun ap plen, moun ap plen. Kèkfwa se konn akizasyon, fos akizasyon, men kèkfwa tou sa apati de jan moun nan fonksyone, li bay kote. Pito w pòv, men ou se nèg serye, oubyen ou se fanm serye, pase pou w ap bay manti epi pou w sòt met sou li. Seguimos en el versículo 2. Sa vle di l ap pale de entegrite. Sa pa bon pou w prese fè anyen san w pa konprann sa w ap fè a. Si w pa gen pasyans, ou ka nan pwoblèm. Y no es bueno actuar sin pensar. La prisa es madre del error. Sa vle di, pa sajès, sa vle di nenpòt sa moun ap fè, ou dwe panse l byen. Li saj pou panse nenpòt sa w ap fè. Nenpòt sa yon moun pral fè, epi li pran swen, li kalkile l byen avan l fè l, gen posiblite pou l gen bon rezilta. Selon Pwovèb, li pa saj pou moun yon ide sèlman moute nan tèt ou epi w kouri w al egzekite l. Oubyen yon moun ba w yon konsèy, kote l ba w la san w pa menm reflechi sou sa, si l ap bon pou ou ou non, epi voup, kouri w al egzekite konsèy la. Sa vle di Pwovèb konseye nou, tout sa n ap fè nou dwe pran swen pou nou panse l nan kad nou menm kretyen, kisa nou fè lè nou gen yon bagay pou nou fè? Kisa nou fè premyèman? Nan bon jan manyè daji yon bon kretyen. Sa li fè? Li priye, l al chèche konsèy Bondye. Ou chèche konsèy Bondye. Ou fin priye, epi w ap tann pou Bondye pale avèk ou. Men fò nou veye wi, paske ou konn priye, ou pa tann Bondye pale avè w, ou sèlman priye w al aji. Èske l bon konsa? Non. Fòk ou tann repons Bondye. Bondye gen de repons. Ki de repons Bondye genyen? Wi ou non. Wi ou non. Bondye ka di w wi lè w priye, gon posiblite ou ka priye tou, epi Bondye di w non, paske nan omnisyans li, li ka konnen sa w mande l la p ap bon pou ou, epi li ka di w non. Sa vle di se nan ti pati sa yo ki konn difisil pou nou, nou konn fè gwo konsekrasyon epi n al aji san Bondye pa pale avèk nou. Nou aji san Bondye. Ou sèlman di, ah, m priye, m priye Bondye. Ou priye Bondye, se vre, men Bondye, Dieu est une personne. Dieu parle, Bondye dyaloge, Bondye bay repons. Se Dye, si nou kanpe la n ap pale, se paske Bondye kreye, li kreye fakilte sa a nan nou. Men sous la, se li menm. Sous sajès, sous konpreyansyon, se Letènèl. Se yon Bondye ki konn pale, ki konn bay repons selon pouvwa li, selon kapasite li. Konsa, se yon bon konsèy, sa pa bon pou w prese fè anyen. Gen moun ki pèdi anpil lajan. Gen moun ki pèdi anpil lajan. Gen moun ki pèdi biznis. Gen anpil moun k ap kriye, se nan kouri aji san reflechi. Sa s on, ou wè vèsè sa a, s on gwo vèsè l ye. E pa de moun ki fè gwo defisi. Ki fè gwo defisi, ki poze yon seri daksyon, Epi lè yo resi vin rann yo kont se yon foli, yo te aji a la foli a, dè milyon deja gaspiye. Konprann? Gen moun ki atriste, ki gen remò akoz vèsè sa a. Moun nan pa pran pasyans pou l fè anyen. Gen moun ki pa gen pasyans. Li pa gen pasyans pou l fè anyen. Tout bagay li se foup, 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 tou cho, tou cho, tou. Dèfwa se yon kou de wout nou aprann. Nou tout nèt nou enpasyan. Dèfwa anpil nan nou se nan pran move kou epi nou vin aprann pou nou pa kontinye aji konsa. Lè nou wè nou tèlman pran move kou, nou tonbe, nou frape, nou pèdi lajan, nou pèdi tan, epi nou vin, lè nou vin ap poze aksyon, lè nou vin fè yon ti reflechi, di, waw, m pran twòp move kou. E te m fè yon ti reflechi, te m al priye Bondye pou m konfime èske Letènèl avè m. Sa w wè la, gen gran sèvitè Bondye ki te aji tankou Jozye te sot goumen, m kwè yo pa t menm touche miray Jeriko, yo swiv lòd Letènèl, yo priye, Bondye pale avèk yo. E youn nan enstriksyon Letènèl te ba yo, li di yo, n ap fè letou miray la konbyen fwa? Men ki jan? Ki fason yo t ap fè letou miray la? An? An silans, san yo pa pale. Imajine w jan moun renmen pale, epi w ap fè letou miray sèt fwa, pou tout moun tankou yon bèbè san w pa di anyen, paske se enstriksyon sa a Letènèl bay. Epi miray la, sou setyèm fwa, Bondye di yo se pou yo fè kisa? Fè yon kri. Epi miray la tonbe. Lè Jozye gade, li wè yo, bagay la mache byen pou yo konsa, li di, an, ti vil Ayi, vil Jeriko gen miray fòtifye, se yon gran vil. Li tonbe devan nou konsa. Pwochen vil nou pral goumen avèk, se yon ti vil ki rele Ayi, se yon ti vil ki yon ti jan piti. Nou p ap voye anpil sòlda. Li pa menm konsilte Letènèl. Epi, li voye sòlda li yo san l pa konsilte Bondye. Vil Ayi kouri dèyè yo, 36 sòlda mouri. Paske, e sa k fè w ap wè David, David se yon nonm ekstraòdinè. David, chak sa David pral fè, David toujou al nan lapriyè. Bondye fèk sot ba li viktwa sou nasyon, li di, Senyè, èske se volonte w pou m al goumen kont tèl nasyon? Èske, ou konprann, kisa w di m? Misye toujou konsilte Bondye nan tout sa l ap fè. Lè w etidye trajektwa ministè David, misye pa janm fè anyen san l pa konsilte Letènèl. Li pran pasyans, li tann Bondye. Li priye epi l tann Bondye ba li repons. Gen de lè Bondye di l wi, li mèt ale. Gen de lè Bondye di l non. Gen de lè Bondye di l, ou p ap itilize tèl estrateji, non, w ap itilize, ou te fè tèl lòt estrateji pou w te goumen avèk tèl lòt nasyon. Pou nasyon sa a, ou pral itilize tèl lòt estrateji. Bondye chanje metòd la. Sa chak bagay Bondye pral fè, li gen yon jan. Sa k fè moun k ap sèvi Bondye dwe toujou genyen pasyans. Pa kouri fè anyen san Letènèl pa konfime sa w pral fè a. Amèn. Glwa a Dye. San Letènèl pa konfime sa w pral fè a, tout bagay de fason jeneral, jeneral, tout sa w pral fè nèt. Pa kite emosyon pote w ale. Paske gen posiblite, emosyon ka fè w wont. Ou ka vin wont, ou ka pèdi anpil lajan, ou ka pase yon pakèt tan, envesti yon pakèt tan, yon pakèt lajan nan yon bagay, epi w vin wont, sa pa mache. Paske ou pa t konsilte granmoun nan ki konn tout bagay. Li konn tout sekrè. Bondye konn tout bagay. Nenpòt sa n ap fè. M raple m te vin fè 1 an isi an Repiblik Dominikèn, nou te gen yon ekip nou pral travay ann Ayiti. Ekip la, nou reyini, ekip la di m, Tanis, kòm ou te deja vin fè 1 an isi an Repiblik Dominikèn, ou te deja ap travay nan yon legliz, n ap fè yon lèt, n ap voye w pou al travay nan misyon an, paske pwojè nou te genyen an p ap fonksyone. Lè m tande sa, m pran yon ti dra, m antre anba yon kabann, m fè 3 jou ap priye. Mwen dòmi, mwen wè se pastè ki isi a, m te fè 1 an ap travay avèk li a. M wè se yon kay l ap konstwi, epi l ap ranbleye kay la, epi mwen menm avèk yon bourèt nan men m, m ap ede l. Kisa sa vle di? Kisa sa vle di, frè e sè? M al nan lapriyè pou Bondye montre m èske m dwe vini isi oubyen èske m dwe rete Ayiti. Kisa m wè? M wè pastè ki isi a, lè m te fè 1 an m t ap travay avèk li, l ap konstwi yon kay, epi mwen menm, mwen m gen yon bourèt nan men m, m ap pouse, m ap ede l ranbleye kay la. Sa rèv la vle di? Bondye dakò pou m vini isi. Sa se repons mwen. M pa ka leve mete viza vin nan yon peyi met deyò. Non, non, fò Bondye omwen di m yon mo. Fò m jwenn yon mo nan men Bondye. Se sa, se konsekans a prensip la ye. Vèsè 3. M pa konn si gen kèk kesyon, vle ajoute kèlke choz sou vèsè 2 a. N ap kontinye nan vèsè 3 si pa gen anyen. Se sotiz yon nonm ki fini avè l. Apre sa, li konprann pou l fache sou Bondye. El tonto fracasa en todo y luego dice Dios tiene la culpa. Vèsè sa menm terib nèt. Kòmsi moun nan leve, l ap kouri monte, kouri desann, fè afè l. Li pa priye, li pa mande Bondye pèmisyon, l ap poze aksyon, poze aksyon. Lè bagay la pa mache, sou kiyès li, kiyès li bay tò, Bib la di? Bib la di kòmsi lòm tèlman terib, lè l fin fè afè l, li fin fè zafè l san l pa envite Bondye, lè l wè bagay la mache mal pou li, kiyès ou konnen li akize? Li di, Bondye k lage m nan sa m ye a. Frè e sè, youn nan mal ki genyen nan mitan nou, pa gen moun ki janm dakò pou l pran responsablite l pou lè l fè yon bagay, bagay la mache mal. Tout moun toujou chèche yon lòt moun pou yo akize. Chak moun ki gen yon bagay l ap fè k pase mal, ou wè pwovèb di, pa sèlman moun akize moun, pa, imajine w, si moun nan ka menm akize Bondye, se pa moun moun pa ka pa akize. Dèfwa nou etone lè yon moun, lè nou pran nou kont, y ap mete chay sou do nou, nou etone. Non, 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 non. Men si lòm pa menm pè mete chay sou Bondye, m pa ta bezwen di w pou lòm parèy li. Ou konprann? Se yon kondisyon imèn nou genyen. Nou pa dakò pou moun wè nou fè erè. Nou gen yon sans pèfeksyonis lakay nou. Nou ta renmen imaj nou rete pwòp. An sa w fè k mal la, se pa mwen k fè l, se Bondye k koz m pa konn kèk moun konn kèk bagay konn pase, mwen di pou moun nan leve zepòl li, di Bondye te vle l konsa. Sa k pase m nan Bondye te vle. Sa akize l akize Bondye, li wè moun nan leve zepòl li, li di se Bondye ki te vle l konsa. Non, se pa Bondye ki te vle l konsa. Ou pa t mete w dakò avèk Senyè a pou l di w kisa pou w fè. Sa pase mal. Li trè difisil, frè e sè, prèske d'une façon généralisée. Sa fè lè yon moun dakò pou l pran responsablite l, pou l wè, ou wè yo te kwense e nèg la ki te ale Tarsis, se Niniv te dwe ale. Kòman l te rele? Hein? Jonas. Se pa de bagay. Avan Jonas resi di lage m nan dlo a, e lè misye wè, lè misye gade li wè maren yo nan tèt chaje vre, tout machandiz maren yo te pote nèt, yo lage l nan dlo, yo wè bato a, yo wè bato a pral koule. Yo di misye, yo di, men ou menm, se sèl ou menm k ap dòmi la, monchè, nan kisa nou ye la? Ki kote ou sòti? Di nou. Lè misye wè bagay la mele tout bon vre, misye reziye l, di, mesye, nou mèt lage m nan dlo a, se mwen ki antan, paske Bondye voye m al preche Niniv, e mwen menm, mwen pran direksyon Tasis. Men lè misye resi di sa, se lè l wè bagay la mare nèt. Moun pa aksepte tò nou fasil. Selon liv Pwovèb, moun menm rive akize Bondye. Pa etone pou wè yon moun tonbe nan tèt chaje epi li vle akize w ou menm pou di se ou ki an tò. Se yon kondisyon imèn ke li ye. Lè yon moun resi pran responsablite pou l dakò se li ki fè tò, se yon moun ki gen anpil matirite. Se pe de pèsòn lè l fè fot epi malè a afekte lavi l, li afekte lòt moun, pou moun nan pran konsyans, li di sa se mwen ki an tò. Mwen ki an tò. Li pli fasil, e sa k fè Bib la di, lè Èv kite sèpan an twonpe l, li manje fwi a. Lè Adan menm vini, madanm li ofri l, li manje tou. Kisa Letènèl te di yo? Si yo manje, si yo manje fwi a, kisa k ap rive yo? Yo ap mouri. Kounye a, Bondye reyini tout konsène yo, ni sèpan, ni Adan, ni Èv. Li mande, premyèman, kiyès li adrese kòm premye otorite? Kisa Adan di? Lè Letènèl t ap di piga w manje fwi a, a kiyès li te pale? A kiyès li te pale? Kounye a, Letènèl te poze Adan kesyon, li di, poukisa w manje? Kisa l di? Fanm ou te kreye a. Kiyès l akize la? Olye l di, ou te di m, Senyè, ou te di m si m manje, m ap mouri, m dezobeyi, m manje, degaje w fè yon bagay avè m, pote, fè m gras, padone m. Olye l mande padon, li akize Bondye. Li di, fanm nan ou te kreye a, se li k fè m. Lè l poze fanm nan kesyon, kisa fanm nan di? Èv. Èv di, li menm, se sèpan an. Bondye pa t pale avèk sèpan an, li sèlman modi, li di ou menm, w ap pase tout lavi w ap trennen, w ap manje pousyè. E Bondye pa t gen dyalòg avèk sèpan an. Li te sèlman ba li santans li, li di l w ap pase tout lavi w ap manje pousyè. Donk, se yon kondisyon imèn, se yon feblès ki nan nou. Ou te mèt fin kraze, w brize, ou toujou ap chèche yon bagay. Ou gen dwa di se chyen an, se chyen an wi, se chyen an, e chyen an k fè kè m sote, k fè m lage asyèt la atè l kraze. Ou chèche yon jan kanmenm pou yo pa wè se ou. Men lejou yon moun pran, gen kapasite pou l di se li k antò, se yon moun ki vrèman genyen anpil matirite. Ou pa jwenn sa fasil. Se yon kondisyon imèn li ye. Sa fè gen moun ki menm kilpabilize Bondye. Tankou nan Bib la, nan premye, nan de moun yo, antre Adan avèk Èv, kiyès ki te akize Bondye nan de a? Adan akize Letènèl. Li di se fanm nan w te kreye a. Donk, tèt chaje. Sa k fè pou moun sove, pou rete nan gras Bondye, nan imilite. Li pran anpil imilite tou. Paske se yon ògèy, wi, se yon nivo dògèy, wi, kòmsi ki fè w pa vle parèt kòm enferyè. Ou pa vle parèt kòmsi tankou yon moun ki fè fot, epi w ap eseye kouvri. W ap eseye kouvri tèt ou. Dèfwa nou konn prefere pou yon lòt moun parèt viktim, pou yon lòt moun parèt akize, pou nou menm nou rete avèk imaj nou san tach. Nou konn menm prefere pou akizasyon an tonbe sou do yon lòt moun, olye pou nou menm nou pran konsyans. Se yon nivo dògèy li ye, ke Lesenyè nan mizèrikòd li pèmèt nou gen imilite pou nou konprann, e si se mwen k antò, mwen k antò. El tonto fracasa en todo y luego dice Dios tiene la culpa. Sa vle di, sa fè nou santi gen yon posiblite, vèsè 3 a montre genyen posiblite, se yon posiblite, li la, si yon moun pa fè atansyon, pa chèche sajès, ou pa chèche sajès, ou pa chèche konsèy, tout sa w fè ou ka pran echèk. Ou ka pran echèk nan tout sa w fè. Tout sa w fè, w tonbe ap komèt erè. Li mande pou w reflechi anpil, priye anpil, mande konsèy. On moun ka pran echèk nan anpil bagay w ap fè. Vrè ou fo, èske w ap konsyan se ou k fè erè w e pou w pran swen pou w korije? Ou wè kòman, ou wè kont, ou wè difikilte k genyen an? Si w ta rekonèt se ou k fè erè a, Dezyèm pa a, ou ta pral chèche korije. Men piske ou pa dakò se ou k fè erè a, se lòt moun w ap chèche akize, kisa k pral pase w? W ap tou pase, ou ka gen posiblite ou ka pase tout tan w epi w rete jan w ye a, ou pa korije. Pou m korije, fòk m dakò se mwen k fè erè a. Epi pou m mande padon, pou m dakò pou m chanje fizi m depòl. Men si m plede ap akize lòt moun, gen posiblite m ka rete konsa. Paske si m pa kwè se mwen k ap komèt erè, mwen ka rete konsa. Sa vle di sa se kondisyon Bib la bay ke vi imèn nan ye. Ou gen dwa yon moun, bèl moun, ou gen dwa lekòl, ou konprann, ou gen konesans, ou gen dwa, etsetera. Men poutan tout sa w fè, w ap plede komèt erè. E chak ou komèt erè, youn nan erè ou kontinye fèt, ou kontinye fè, se ke ou asime erè w oubyen kisa w fè avè l? Selon vèsè a. Si w pa jwenn yon moun pou akize, ki lòt moun, ki lòt pèsonaj pou akize? Èske moun wè Bondye? Hein? Dieu est esprit. Men si m pa jwenn yon moun, m wè yon moun ki prè pou m akize l, m lage bagay la sou Bondye. Leve pòl mwen, Bondye te vle l konsa. Bondye pa vre, Bondye, Ou di pa vle l konsa, e mwen k ap chache kote pou m mawonnen kò m. Se pa paske Bondye te vle l konsa. Sa vle di vi nou trè vilnerab, nou ka fè bagay ki afekte fanmi nou. E sa fè m santi pandan w ap priye, ou dwe priye avèk sajès, ou dwe priye anba konsèy, nou dwe trè pridan, paske pandan n ap aji, nou ka aji byen, nou ka aji avèk sajès, e nou ka aji pa twò byen. E lè nou aji mal, si w se yon moun ki yon mè de fanmi, dans la famille haïtienne, dèfwa gen fanmi ki gen 10 moun, 12 moun ladan li. Si yon manman fè yon erè grav, tout fanmi an nèt pral soufri. Si yon papa fè yon vye erè, tout fanmi an nèt pral soufri. Otan w pase tan w ap plede fè erè, fè erè, erè w yo ka koz tout fanmi w ap plede soufri. Sa vle di se yon kondisyon imèn li ye, li biblik, li posib. Sa vle di nan lavi a moun dwe dispoze pou aprann, e w aprann, e w konprann, sitou dèfwa dispoze pou moun rale zòrèy ou, pou moun, ou dispoze yon moun ka rale zòrèy ou, di w pa fè l konsa, fè l konsa pito. Oubyen w tande konsèy Bondye, tande konsèy Bib la. Amèn. El rico tiene muchos amigos, el pobre no tiene ninguno. Lè ou gen lajan, ou toujou gen zanmi. Men lè ou pòv, dènye zanmi vire do ba ou. Tout moun vire do ba ou. Se konfime Bib la konfime l la. Depi ou pa gen lajan, se yon posiblite moun kapab izole w. Ou ka izole. Sa vle di, Bib la konfime l. Sa vle di, pou yon moun ki manye lajan, gen posiblite ou se yon moun ki ka viv, prèske viv pou kont ou. Ka viv pou kont ou. Se konfime l konfime l. Kisa l di? Lè ou gen lajan, kisa k pase pou ou? Ou gen zanmi, ou pa voye chache moun nan, wè moun telefòn ap sone tout tan, bling, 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 bling. Konpè, kòman w ye? M pa wè w. Waw, m santi m manke w. Ou tout bon jan ti pawòl, ou jwenn ti pwezi. Moun nan mèt byen lwen, li mèt an Frans, li mèt Ozetazini, an Ayiti, ou konprann, voye ti pwezi pou ou, bon jan ti mesaj, dèfwa ou resevwa ti flè. Aktyèlman, gen yon seri de mesaj, lè yo voye l ba ou, ou wè yon bèl flè, yo mete yon bèl jaden ladan li, ou konprann, moun nan dekore l. Men Bib la di moun ki resevwa ti salitasyon sa yo, ki moun yo ye? Sa vle di, alò, gen yon mesaj li ban mwen tou. Ou konnen lajan, lè lajan vin nan men w, ou konn ap fonksyone avèk lajan tankou yon moun ki gen yon makout dèyè pèse. Ou mete lajan, men li tonbe, l al fè wout li. Sa vle di, si lajan atire zanmi, lè yon moun gen zanmi w, sa fè w santi w byen tou, wi. Lè moun ap ankouraje w, yo rele w, yo salye w, se moun ou ye. Nous sommes des êtres sociables. Ou renmen nan sosyete. Ou renmen lè yon moun rele w, li salye w. Ou renmen lè yon moun ba w akolad. M pa pral fè vye bagay pou m gen lajan, men si m ka travay, m ka jere lajan an byen pou m pa rete atè nèt. Li bon tou pou nou, sa montre w lajan an bon wi. Sa pa vle di lajan an move. Sa pa vle di lè w rich la se yon malediksyon li ye non. Okontrè l ap montre w la richès la li bon paske li fè w gen moun. Lè yon moun izole pou kont ou nèt li pa bon. Ou pa dwe fè sa k pa sa pou w gen lajan, men si w ka travay pou w gen, lè Bondye beni w nan, men pou lajan an pa tonbe nan makout dèyè pèse, pou kòb la rete nan men w. Li bon pou ou. Kiyès ki bon, pou m izole pou kont mwen oubyen pou moun toujou ap rele m, voye ti mesaj pou mwen? Kiyès ki pi bon? Pale avè m non, frè e sè, pale avè m non. Hein? M pi renmen si yo t ap rele m, voye kèk ti pwezi pou mwen. Oh, pas, kòman w ye la? M apresye w. Olye pou moun ap rele pou y ap joure m, pou yo abandone m, pito yo apresye m. Paske m di, dèfwa m ka fè kèk priyè la. M gon priyè m ka fè, m di, Senyè, men lage bagay nan men m non. Senyè, lage, lage bagay nan men m. Mande Bondye pou l lage pwovizyon nan men w, nèspa? Mande Bondye kapasite pou w jere l tou. Paske gen lajan se youn, e jere lajan se yon lòt bagay. Ou gen dwa gen lajan ki gen dwa pase nan men w, men w pa gen kapasite pou mete jesyon sou lajan an. Moun yo k ap bay konsèy finans yo fè konnen lajan gen yon jan w jere l. Pa kite lajan an chita yon kote, envesti lajan an, fè l mache, fè l grandi. Fè yon ti biznis. Epi lè yo di moun k ap fè biznis pa gen pou l ap plede achte pakèt bagay. achte tout sa la, achte pakèt, achte tout rad, tout rad li wè k chè l achte, tout soulye chè l achte, tout bagay chè. Ou al fè kado lajan. Ou dwe konfòme w pou konnen se ogmante w ap ogmante lajan w. Èske nou la, mes bien-aimés? Sa vle di, lè ou gen lajan, ou toujou gen zanmi. M pa kwè li move. Tout moun toujou renmen gen zanmi. Si lajan se yon fason pou atire zanmi yo, bon, gloire à Dieu. Kisa nou ta prefere? Pou nou rich, pou nou gen zanmi, oubyen pou nou pòv, pou nou rete pou kont nou? Kiyès nan de a nou ta prefere? Piga nou fè ipokrit la. Non, mezanmi, gade m non. Di m, leve men w anlè, di m vle m gen kòb la pou Bondye, m gen kòb, m vle Bondye beni m. Sa pa mal, li pa peche, frè e sè. Li pi bon lè w gen kòb. Mwen, m prefere gen kòb la, m prefere gen kòb la. Prefere gen kòb la. Nan bon kondisyon, m gen kòb. Menm pitit ou fè, gon kondisyon ou ye, timoun nan pè pou l prezante w devan zanmi l, wi. Sa fèt wi an Repiblik Dominikèn. Gon jan w ye, pwòp pitit ou pè pou yo prezante w devan zanmi yo. Èske pa vre? Gen jan mizè a nan kò w, menm pitit ou wont pou l prezante w devan zanmi l. Men dèfwa, ce n'est pas mauvais si Bondye fè yon jès avè w. Piga nou fè ipokrizi. Gon frè legliz la, tout moun, li kite legliz la, tout monèt li chanje l. Nou di ipokrizi, li menm li di, li mete yon B nan mo a, li di ipokrizib. Li mete yon mo ladan. Frè Denis se sonje. M p ap di kiyès ou yo pral rele aprè. Tèt chaje. Piga nou vin fè ipokrizi la. Kite Senyè a beni w. Gloire à Dieu. No hay testigo falso que salga bien librado. Todo mentiroso recibe su castigo. Vèsè 5, nan ki vèsè nou ye la? Vèsè 5. Lè yon moun ap sèvi temwen nan tribinal, lè yon moun ap sèvi temwen nan tribinal, yo gen pou yo pini l. Si l fè manti, yo gen pou yo pini l. Pa gen rechap pou moun k ap bay manti. Sa vle di, Labib, avan w al tonbe nan pèlen an, apati de atitid ou, Labib avèti w. Nan tribinal, yo toujou, lè gen yon ka ki pase nan zòn nan, gen yon bagay yo rele debido proceso an espanyòl. Lè gen yon ka ki pase, ou wè lapolis ap plede mache arete moun, se pa tout lè fwa yo arete w pou w gentan pè panse, paske yo pa konnen ki moun ki komèt zak la vre, yo arete tout moun. Lè yo rive pou yo swiv, yo fè w pale pou yo wè èske w inosan, si w inosan, yo lage w al lakay ou. Men si yo wè w yon jan sispèk tou, yo kenbe w pou yo envestige w. Yo rele sa debido proceso. Lè gen yon bagay ki pase, jij la li menm li chita sou tribinal li, li nan biwo l, li pa nan zòn nan, li pa konn sa k pase a. Yo voye kò de fòs polis yo pran moun, moun ki te nan zòn nan. Se sa k fè yo di lè gen yon moun ki mouri, si ta gen yon moun ki tiye yon moun avèk yon kouto, ou pa gen dwa touche kouto a. Ou pa gen dwa mete men w nan kouto a. Si w al mete men w nan kouto a, gen posiblite se ou ou ka pase pou kriminèl la, paske yo pral analize manch kouto a avèk syè moun nan, nan Florence, yo ap jwenn moun yo ap jwenn moun nan. Avèk manch kouto a moun nan te kenbe, si se yon revòlvè moun nan tiye moun nan, avèk revòlvè a gen analiz, gen kote pou yo fè pou yo jwenn moun nan apati de zam li te tire a. Wi, se sa k fè yo di si yon moun mouri, si yon moun fè aksidan l mouri, ou pa gen dwa leve l kote l ye a. Paske fòk gen medico forense vini pou analize, pou wè kòman l mouri. Si se yon moun ki tiye l, si etsetera, etsetera, pou yo analize l, pou yo fè yon konklizyon, pou yo ka bay nouvèl, pou yo di kòman, fò yo di egzakteman kòman moun sa a mouri. Sa yo rele debido proceso. Sa k fè, dèfwa yo konn pran pil moun mennen nan tribinal la pou sèvi kòm temwen. Tribinal toujou gen temwen. Temwen an gen responsablite pou l pale verite. Èske nou la, mes bien-aimés? E Bib la di nou, nou dwe pale kisa? Nou, men, moun nan te mèt fanmi w, ou dwe pale verite. Li tou di w tou, si w al woule kò w pou w ka sove repitasyon fanmi w, zanmi w, ou tonbe nan bay manti, To ou ta, w ap tonbe nan tèt chaje kanmenm. Pawòl Bondye pa kite nou tonbe nan pèlen. Li toujou ba nou bon konsèy. Li di nou se pou nou rete dans la voie droite. Li te mèt se zanmi w, sa l te ye a, jan bagay la ye a, se konsa w dwe mete l, paske Labib di kretyen an gen de mo. Ki de mo sa yo? Wi ak non. Wi ak non. Men, konbyen moun ki pou yo sove repitasyon yo, pou yo sove sesi, sove bagay, epi yo tonbe bay manti. Li di, lè yon moun ap sèvi temwen nan tribinal, si li fè manti, yo gen pou yo pini l. Pa gen rechap pou moun k ap bay manti. Gen moun ki konn reyisi chape, ou ka chape devan lòm, men devan Bondye ou pa chape. Si Bondye wè ou, si w ap fè bagay la mal, ou pa byen kanpe devan Bondye, to ou ta, w ap pini kanmenm. W ap pini. La parole de Dieu vle, nan kèlkeswa sikonstans, nou pa dwe nan kan moun k ap bay manti, se pou nou rete nan verite. Di bagay la jan l ye a, e konsa kretyen, moun k ap sèvi Bondye, dwe viv. Nan lemonn gen anpil bagay se mansonj. Anpil deklarasyon y ap fè se mansonj. Ebyen, temwen yo dwe pale verite. E di bagay la jan l ye a. Vèsè 6. Sa vle di lè nou fè sa, nou nan kan Bondye. Yo di, lè n ap bay manti nan tèritwa kiyès nou ye? Nan tèritwa Bondye oubyen nan tèritwa dyab la? Jezi di moun k ap bay manti, kiyès ki papa yo? Satan ledyab. Gen yon jan ou pwononse w nan yon bagay, ou mete kò w nan tèritwa ènmi an. Ou pèdi batay, ou p ap ka kanpe. Espirityèlman, ou pèdi fòs. Devan lòm, piske lòm pa konnen, ou ka twonpe moun apati de mansonj la, men devan lè temwen espirityèl, nan mond espirityèl la, ou pèdi batay. E depi w pèdi batay la espirityèlman, to ou ta, w ap tonbe. W ap tonbe. Y ap kenbe w men dan le sak. Anpil moun ap achte figi gran nèg, tout moun vle zanmi moun k ap bay favè. Tout moun vle zanmi moun k ap fè kisa? K ap bay favè. Si yon moun ou ta santi w poukont ou, ou vle ti zanmi, kisa w dwe fè? Kisa w dwe fè? Yo di moun k ap fè kado toujou gen zanmi. Sa vle di, dèfwa ou ka ouvri kè w, pataje. Pataje. Olye w ap plenyen di w sèl, ou sèl tout tan, sa w gen ou pataje. E gen moun yo pale byen de yo, paske nan zòn kote yo rete a, yo toujou gen yon kafe yo fè, y ap ofri moun kafe a pen. Ap ofri moun kafe. Ou tande yo ap pale de madan entèl, madan entèl, madan entèl. Kisa w konnen? Poukisa y ap madan entèl, madan entèl tout tan? Kafe a pen an. Kafe a pen an, li toujou ofri, li pa touche pou sa. Depi pasaje a pase, ou pa bwè ti kafe? Epi la menm li chèche yon pen, li mete bò kote l. Madanm sa depi w grangou pase kote l, pen a kafe. Pitit, kon lè m te grangou. Madanm sa bon m yon pen, li pa janm bliye sa. Li tou madanm pen a kafe a tou gen zanmi. Li tou gen zanmi. Konprann? Depi w ap bay favè, w ap toujou gen zanmi. A los ricos les sobran amigos. Todo el mundo busca su amistad por los regalos que dan. Vle di, moun ki toujou ap ede moun, ap sipòte moun, genyen zanmi. Lè Bondye fè wout avè w, gen yon santiman ki konn devlope nan moun. Ou vle kenbe tout pou ou, paske w vle, tandike gen yon prensip, otan w ap bay, se e plis resevwa w ap resevwa. E otan w lache kè w, w ap sipòte, w ap ede enpe, sa vin fè w gen anpil moun. Ou gen anpil moun. Ou gen anpil moun. Donk, se konsa prensip la ye. Lè w bay moun, ou vle ede moun, ou toujou gen yon ti bagay w ap bay, sa pèmèt ou vin trè popilè. Moun vin konnen w. Sa fè m santi tou, li ta bon pou moun toujou rele sou kò w pou sa pa rete mal pou ou tout tan. Kòmsi tout tan se yon moun k ap lage yon bagay nan men m. Ou konprann? Oubyen nan sa Bondye pèmèt touche kè lòt moun yo ban mwen. M ka pataje yon bagay ladan tou, nèspa? Dèfwa gen sa w konn resevwa, li sifi ase, non sèlman pou satisfè bezwen w, pou ede yon lòt. Hello! Kòmsi li bon nan tout sans. Li pa bon menm lè moun izole nèt ou bon kote, ou yon kote ou izole, pa gen yon moun ki pase mande w sa w pot pou vann. Ou konprann? Sa w pot pou vann. Fò se yon moun ki gon jan w rale moun sou ou. Si w bezwen kote gen foumi, kisa pou w fè? Ou lage ti siwo. Lè w gade wè, ou te mèt pa twouve yon grenn foumi. Lè w gade wè l plen foumi kote w ta lage ti siwo a. Ou konprann? Donk, al pobre ni sus hermanos lo quieren, mucho menos lo buscan sus amigos cuando más lo necesita, no están para ayudarlo. Sa vle di, pòv la se yon kondisyon, lè w twò pòv, e sa fè se yon kondisyon, moun ta dwe ap priye Bondye, mande Bondye pou l ede w, pou si, menm lè sikonstans lavi ap frape nou, men a sèten moman, Lesenyè ta voye zye sou ou yon fason, ou konprann? Paske li ap montre w li di kondisyon pòv. Lè w pòv, ata frè w pa vle wè w. Ou pa bezwen mande si zanmi p ap lage w tout, p ap lage w. Tout chache w ap chache pale ak yo, yo pa okipe w. Sa vle di kondisyon povrete a dekonekte w avèk moun. Li prèske sanble, anvi sanble yon malediksyon. Ou konprann? Li prèske anvi sanble yon malediksyon. Se konsa, e li bon pou moun, gen bagay moun ka fè pou leve nivo w. Gen konsèy yo bay ki ka ede moun leve nivo ekonomik ou. K ap pèmèt kòmsi nivo w fè yon ti leve. Gon jan ou ka jere lavi w, gon jan ou ka mete men nan sa w ap fè ki pèmèt vi ekonomik ou fè yon ti leve. Hello? Fè pèmèt vi ekonomik ou fè yon ti leve. Donk, prèske povrete a prèske se yon kondisyon ki vrèman kapab izole w. Sa fè m santi gen moun ki izole e k ap mande kisa pou l fè. Ou ret konsa kòmsi pèsòn pa chèche w. Donk, se pa fòseman paske w fè moun nan yon bagay, pou w ka pa poze tèt ou kesyon, men kisa m fè moun, fè yo pa vle wè m, yo pa chèche m, fanmi m pa rele m. Bib la konfime l wi, li di depi w pòv nèt, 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 yo p ap chèche w. Se kòmsi Bib la konfime l, sa paske Bib la pa, Bib la tout sa ki la li dekouvri l, li fè nou konnen l. Èske nou la, mes bien-aimés? Sa vle di, li ta bon lè w nan lavi a, w ap priye Bondye, lavi a vin avèk diferan tan, diferan sezon. Gen sezon bagay la konn, gen sezon ki pote anpil mizè. Men gen sezon tou, paske wè, Labib di, nan tan Jozèf te ann Ejip, te gen konbyen ane, ane abondans? Konbyen ane abondans ki te genyen? E konbyen ane mizè ki te genyen? 7 ane. Sa vle di tout ane yo, yo pa janm menm bagay la. Gen 7 ane abondans, gen 7 ane mizè. Kisa Bib la di lè yo mete Jozèf kòm administratè nan peyi a? Kisa li te fè? Li akimile richès nan peyi a. E pandan nan 7 ane abondans la, li akimile richès, moun sot tout kote vin achte manje nan peyi Ejip. Anpil fwa tou nou menm, Bondye konn beni nou avèk 7 ane abondans, epi nou gaspiye l. Ou gaspiye l. Gaspiye, gaspiye, ou pa fè anyen. Kounye a, lè 7 ane mizè a vini, ou konprann, ou abandone pou kont ou. Si w te gen manje, w ap fè manje. Ou konprann? Se la Jozèf vin rekonèt frè li yo. Gen manje ann Ejip, frè li yo vini. Kiyès ki t ale? Jozèf t ale oubyen frè li yo ki te vini? Frè li yo vini. Manje rale moun, li rale fanmi. Jozèf, lè Jozèf gade li wè Benjamen, gade frè e sè. Lè Jozèf gade li wè frè li yo, li pa wè Benjamen, li kenbe youn nan yo an kaptif. Li di, jiskaske w pa mennen Benjamen, paske Benjamen se frè l menm, se de pitit Jakòb te gen avèk Rachèl. Se Jozèf avèk Benjamen. Tout lòt nèg yo, yo te pitit lòt manman. Men ti frè ki sòti nan menm vant avèk li a, se te Benjamen. Li di nèg yo, jiskaske pa mennen Benjamen ban mwen, m p ap lage entèl. Li kenbe yo nan kaptif. Jiskaske lè misye wè Benjamen, wè, di menm lè misye ap resevwa nèg yo, li bay Benjamen plis manje. Manje rale moun. Hello. Dèfwa, ou ka fè yon bagay, jou Bondye pèmèt 7 ane a, plis yon bagay, gen semèn bagay yo pa twò mal pou ou, gen mwa bagay yo konn pa twò mal pou ou, gen ane Bondye konn soufle yon gras sou ou. Lè Bondye soufle gras la sou ou, ou ka fè di byen, ou ka bay moun manje, ou ka fè yon bagay. Sa atire moun. Byen ann Ejip la rale tout fanmi Jozèf yo vin jwenn li. Richès rale fanmi, li rale zanmi, li rale moun. Se fè si ou ka travay, ou ka òganize w pou w leve nivo ekonomik ou, li enpòtan pou w fè l, sa pral ede w nan lavi. Mwen di w, menm pitit ou te fè, lè kondisyon bagay la tèlman difisil pou ou, menm pitit ou ba w do. Si bagay la twò mal pou ou, si yon moun ka travay, ou ka jere, menm jan Jozèf te jere byen yo, li òganize avèk sajès Bondye, li òganize richès la ann Ejip. Epi peyi a te plen manje, moun ap sòti toupatou vin achte. Lè Bondye ba nou 7 ane abondans nou yo, nou pa dwe gaspiye yo, paske y ap bon pou nou. Hello! Y ap bon pou nou. Se pou nou mete jesyon. Gen moun ki pòv, se pa paske Bondye pa t ba li 7 ane a, non, se li ki Bondye ba li, li gaspiye l mal. Gaspiye. Gen moun ki pa konn jere byen, non, li gen byen, li lage l, li voye l, li voye jete l, li achte sesi, san l pa bezwen. Yo di gen dè milyon e dè milyon de pèsòn nan lemonn, gen moun ki pa gen kote pou l dòmi. Li gen kabann li, li tèlman plen kay la bagay, lè li pa jwenn kote pou l mete bagay, li mete sou kabann nan. Lè pou l fè yon ti kouche, lè pou l fè yon ti kouche pou l dòmi, se yon ti kote l pouse yon seri de bagay, epi l koukouma kò l konsa, li pa jwenn kote pou l kouche pou l dòmi. Li pran tout lajan nan antrepriz yo la, l achte bagay, li plen kay li nèt. Moun se manje yo bezwen, se pa rad. Gen moun se grangou yo grangou, manje yo bezwen. Bib la pa di pa manje k rale moun. Hello. Pa gaspiye lajan w sere pou gen manje. Donk, Labib di nou kòman kondisyon pòv la ye. Konsa li ye. Jan w wè Bib la di li ye, konsa li ye. Fè ou pa dwe kontante w, se konsa m ye, se konsa sa ap rete, konsa m ap mouri. Bondye ka chanje kondisyon lavi w. Ou ka fè Bondye konfyans. Bondye ka, menm jan li te bay Jozèf konesans, Bib la di Bondye bay Jozèf konesans. Jozèf vin devni yon gran administratè. Yo respekte Jozèf ann Ejip. Bib la pa di misye t al etidye nan pyès inivèsite. Bondye ki ba li konesans la. Si Bondye te bay Jozèf konesans, misye pa demen l yon ti esklav ann Ejip. Yon ti esklav. Letènèl leve l. Si Bondye te fè sa pou li, li ka fè sa pou nou tou. Hello. Menm lè bagay la pa twò bon pou ou, se pa fòseman ou pral mouri konsa. Bondye ka fè yon van soufle sou ou, l beni w. E lè sa w ap gen plis moun. Pa etone, pa fè riz, bay. W ap di, non, e paske m gen kòb ki fè y ap chache m. M pa di sa. Bib la di depi w gen kòb y ap chache w. Padon? Gen yon sèvant ki di se vre. Non, e pa vre. Kòmsi, menm lè moun nan se pou sa l vini, men Bib la di depi w gen byen, moun ap chèche w. Se yon bagay natirèl li ye, ou p ap ka evite l. Ou pa ka plede fè chich. Ou gen bagay la, bay moun manje. Gen moun ki gen dwa sensèman vle vin sèvi w pou l jwenn ti manje pou l manje. Ou ba li. Hello. Moun nan grangou, li vin kote w, epi tout moun gen renmen apresye. Gen moun ki rekonesan tou, lè l wè ou te grangou, ou ba li manje, l apresye w. Ou menm ou pa bezwen, se poutèt manje a m ba ou k fè w apresye m. Bon, depi moun manje vant li plen, fòk l apresye moun ki ba li manje a. E konsa sa ye, se yon prensip li ye. Olye m ap plede plenyen paske moun chèche m pou manje, pito m di Bondye mèsi, olye se mwen k ap pral chèche moun pou manje, se moun ki vin chèche m pou manje. Kisa nou vle? Pou n ap pral mache dèyè moun pou manje, oubyen pou moun vin dèyè nou pou nou ede yo? Nan ki pozisyon nou ta renmen ye? M prefere moun vin dèyè m pou manje. M ba yo manje. Mèsi Senyè, se pa mwen k ap mache avèk kwi nan men m mande, se mwen Bondye bay pou m ede moun. Glwa a Dye. M prefere l konsa. Si en verdad te aprecias, estudia bien Harás en práctica lo aprendido. Si ou renmen tèt ou, chèche gen konprann. Pa bliye sa ou te aprann. Zafè ou va mache byen. Si w renmen tèt ou, kisa w dwe fè? Yo di, lè yo pale de filozòf atenyen yo, se yon seri de moun ki rete, depi se moun ki tout sot tout lòt kote, epi yo toujou gen yon kesyon y ap poze pou yo ka aprann de yo, aprann de kilti yo. Nan plede aprann, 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 yo vin gen yon pakèt konesans. Sa vle moun sanble pa fèt tou konnen, sa vle di moun dwe toujou ap pèfeksyone, ou toujou ap aprann. W ap aprann sajès, w ap aprann. E lè w aprann, mete sa w aprann nan, mete l an pratik. Si w renmen tèt ou, chèche gen konprann. Pa bliye sa w te aprann, zafè w va mache byen. Zafè w va mache byen. Gen konesans ou gen, sa pèmèt, sa fasilite yon seri de bagay pou ou. Sa fasilite yon seri de bagay pou ou. Tankou, nan kominote nou, nou prèske pa fè sa. Etranje yo ki viv nan peyi evolye, yo pa sèlman lajan rantre nan men yo, yo achte, yo achte, yo depanse. Chak kòb ki rantre nan men yo, yo ekri kòb la yon kote. Epi chak sa yo achte, yo ekri l. Nan semèn nan, yo wè konbyen yo te antre, konbyen yo depanse. Nan ane a, etranje ki kontwole tèt li, moun nan ka di w egzakteman ki kantite lajan l fè, ki kantite lajan l depanse. Nou menm nan kominote nou, majorite nan nou, nou pa konn konbyen nou fè nan ane a, konbyen nou depanse. Tout sa ki vini, nou depanse, depanse. Men souvan nou plis depanse ke nou ekonomize. Sa k fè, dèfwa nou pa ka rann nou kont konbyen richès ki antre nan men nou. Nou pa ka rann nou kont. Donk, pou fè l, li mande w konesans pou w ka konn entrada, salida, etsetera. Ou konprann? Dèfwa fò w gen kapasite pou manye yon ti liv de finans, pou konnen ekri tout bagay ou yo. Ou konprann? Lè sa a, selon moun finans yo, lè w jere lajan an byen, dèfwa sa pèmèt ekonomi w kapab devlope plis. E ba yo pran konesans. Nou, e vèsè 7, vèsè 8, oubyen vèsè 9. Lè yon moun ap sèvi temwen nan tribinal, vèsè a repete ankò, paske vèsè sa a repete ankò. Lè yon moun ap sèvi temwen nan tribinal, si l fè manti, yo gen pou pini l. Moun k ap bay manti gen pou mouri. Alò, Labib gen abitid ou bay tèt ou, to ou ta, w ap soufri konsekans la. Sou latè, gen anpil pratik moun ap fè, moun gen dwa pa menm dekouvri si moun yo gen pratik sa yo. Gen moun se pwofesyon li menm, li toujou ap bay manti. Men moun, Bib la di non sèlman w ap bay manti, ou se pitit Satan. Gras Bondye pa akonpaye moun ki gen vye pratik sa yo. Finalman, konsekans la pral amè pou ou, lavi w pral pase mal. Paske la parole de Dieu ap atann, nan kèlkeswa sikonstans ou ye, ou dwe pale verite. Lè ou pale verite, syèl la dakò avè w. Èske nou la, mes bien-aimés? An dòt tèm, li vin yon benediksyon pou lavi w. Lè w rete, lè w pratike laverite. Alò, Labib, piske Bib la se yon liv denstriksyon li ye pou nou, li di w, men kijan lè w viv lavi a, men ki rezilta w pral jwenn. Gen moun ki va pase tout lavi l ap bay manti, pa gen moun janm kenbe l se manti l ap bay. Li tèlman pwofesyonèl nan sa l ap fè a, pa gen moun ka konprann li, se manti l ap bay. Men kiyès k ap kenbe l? Kiyès ki pou beni? Lè yon moun beni, kiyès ki pou beni nou, frè e sè? Se syèl la k pou bay lòd pou benediksyon an tonbe. Sa vle di, si pratik, atitid jan m viv, mwen m ap viv nan yon nivo ke Bondye pa dakò avèk mwen, an verite m antrave. Finalman, Bib la di moun ap mouri kanmenm. Paske Bondye pa avèk ou nan pratik sa a. Pratik mansonj la, Lespri Bondye pa avèk ou. Ou anba malediksyon. Sa vle di legliz Bondye bezwen travay sou sa. Se yon sòt de, yon seri de pratik pou nou evite. Paske, e tankou mwen pase yon kote, m al priye avèk yon fanmi, epi Men sa toujou pase, sa repete anpil. Gen yon acreedor oubyen yon moun ki vin touche yon moun, pandan m ap fè ti motivasyon pou nou priye, moun nan vin deyò a, epi manman an chita la, li al di mesye a m pa la. Al di mesye a m pa la. Ou konprann? Al di mesye a m pa la. Tandike, m kwè mesye a kanmenm te tande vwa l ap pale anndan. N al di mesye, kòmsi nou, kòmsi w ap aprann timoun nan pou l pale manti. Ou la, fè fas avèk reyalite a. Si se yon dèt ou gen avèk moun nan, dayè, wè, menm nan tribinal, yo pa kouri kondane moun pou dèt. Lè yon moun gen yon dèt, yo pa kondane moun pou dèt. Yo ka, si w gen byen, ou ka pèdi byen an. Yo pa mete moun nan prizon pou dèt. Depi se yon dèt ou genyen, ou ka pèdi kay ou, ou ka pèdi machin ou, si w pa vle peye, yo ka sezi sa w genyen. Konprann? Pran responsablite w, si se lajan ou pa genyen, pale avèk moun nan, etsetera. Men, pa antrene pitit ou pou l bay manti, ou konprann? Fè afè mansonj la, li fasil, kòmsi se yon mwayen pou w sòti rapid nan yon tèt chaje. Olye m al anfas moun nan, je wont je, pou m pral di l, gen pasyans pou mwen, m panse l ka joure m, etsetera. M sèlman di timoun nan, di l m pa la. Di l m pa la. Dirèkteman. Talè, lòske l di sa la, li di ke lòske yon moun pral temwanye nan tribinal, ke se te fanmi w, ke se nenpòt moun nan, ou dwe bay verite, kèlkeswa jan sa ye. Se rezon k fè m kwè se yon bagay entènasyonal. Lè w antre nan tribinal la, avan ke w al temwanye, ou pa sèlman parèt ou vin temwanye. Yo mete yon bib la. Ou gon men w ki poze sou Bib la. E kounye a pou deklare, m ap di verite e rien que la vérité. Sa vle di ke kounye a jij la se yon payen, se vre. Men avan w temwanye a, yo fè w mete men w sou Bib la pou w repete. Sa vle di pa avè yo w annafè la kounye a non. Bib la se ak Bondye w annafè. Ok, donk se pa avè yon payen vre, men yo konnen ke l te tribinal, ke l te yon kretyen ki t ap fè jijman an, ke l se yon payen k ap fè l, Bib la obligatwaman li la. Alò yo rele w pase a la ba, yo mande w lè w rive la pou w jire sou Bib la ke w pa gen manti w vin bay isi a, se verite w vin bay. Donk sa vle di ke kèlkeswa ou ta gen dwa blofe moun yo, men santans pou w resevwa a, si w pa bay verite, se Bondye k ap fè l. Konprann? Donk sa vle di, li se obligasyon pou w di verite. Lè w pral sèvi temwen, si w konnen w pa ka bay verite, pa antre la a, retire kò w nan sa w ye a. Si n pran vèsè 5 lan, jan l ap pale pou moun ki genyen mwayen nan men yo, vèsè 7 la, je crois. E se yon obligasyon lè Bondye ba nou, lè nou genyen pou n bay. E si m ta konprann, èske nou te panse kisa k tiye Nabal? Ok, konprann lè w genyen. Lè David voye kote Nabal, David konnen Nabal genyen. Men poutan Nabal refize David. E David deside pou l elimine tout fanmi Nabal. Men Abigayèl li menm, kòm moun ki konprann sa ye, w ap montre ke Nabal pa t gen pwoblèm pou l pa t bay. Paske Abigayèl tande sa, lè mesaj, lè travayè k ap travay avèk yo a vin di Abigayèl sa k pase, Abigayèl pran tout pwovizyon l te kapab pou l al rankontre David. E vin fè David padone Nabal. Men Bondye pa padone Nabal. Paske Nabal te gen pou l te bay. Sa w ap bay, lè w ap bay, pa bay kòm moun fou. Non, pa bay kòm moun fou. W ap bay. Pandan ke m ap bay, fò m gade m pa retire tout sa m genyen pou m bay. Pandan m ap bay, mwen kontwole l amezi. M pa ka kite w mouri grangou. M dwe ede w. Men tou, m pa ka mwen menm, mwen ba w manje, mwen m ret grangou. Fò m pa fè l kòm moun fou. Men depi w genyen, Bondye vle w bay. Èske nou fè bak? Nan ki vèsè nou ye la? Seguimos, versículo 10. Lè yon moun ki san konprann pa, lè yon moun ki san konprann pa fèt pou gen tout bagay. Yon moun ki san konprann pa fèt pou gen tout bagay. Ni yon esklav pa fèt pou chèf sou gran nèg. Sa vle di, tout bagay w ap fè bezwen yon sajès. Ni yon esklav pa fèt pou chèf sou gran nèg. Kòman n esplike vèsè sa a? Yon moun ki san konprann pa fèt pou gen tout bagay. Yon esklav pa fèt pou chèf sou gran nèg. Si jistis nou ta depase jistis de moun, nou se moun ki pèdi. E vèsè a m pa sonje non, li gentan la deja, nou gentan fè yon kòmantè sou li deja. Kisa li ye? Jistis Bondye, li pa bezwen, li pa konnen si ou anndan asanble, si ou pa nan asanble, tout moun nèt enkli, kit moun ki konvèti, ni ki pa ye. An 2016, nou te gen pou n viv yon istwa, w ap tande nou di sa menm 20 a 30, 40 fwa, sa depan sa k ap fèt la, kote m toujou di vèsè sa. Nou te gen pou n parèt nan tribinal e avèk yon mesye, pou anpil rezon m pa dwe site non li paske nou gen yon kont devan lajistis. Si l atake mwen, l ap anba, si mwen menm tou m atake li, l ap anba. Lè m wè sa kounyela, gen bagay tou, li menm li pa ka fè, li pa ka fè li, li oblije desann volim li. Mwen menm tou, mwen dwe konnen tou, menm lè m gen rezon an, mwen jwenn rezon devan lajistis dominiken, jij la ban m rezon, yo tou ba m yon pinga, osi ke li atake mwen, men sa k ap rive pou li. Lè m fin pase nan pwosesis sa, m anndan kay la, epi 2016, madanm mwen te deja mouri, mwen ak timoun yo. Nou gen pou n parèt avèk, misye gen pou l parèt avèk mwen nan tribinal. Lè n rive, misye, piske se yon gran nèg ke li ye, li gen mwayen, alaverite li gen mwayen, li gen pitit li k ap jere gwo konpayi aktyèlman, konpayi anndan Makoris la pa twò bay kòb, li tou lage li nan leta, se nan konpayi kapital k ap fè tout inifòm ou wè yo nèt nèt. Gen anpil moun k ap travay avèk misye. E sa fè misye te trè fou pou li voye chèche m plizyè fwa pou vin al travay avèk li, paske se kote misye jire m se papa l ki fè erè a, e pa li menm, li sèmante devan lajistis, se papa li, tout bagay sa yo, bon, bon, an gwo, misye pèdi. Paske akoz misye gen pitit li ki avoka, li gen pitit li ki chèf, li menm li se chèf, chèf apre pitit li a ki chèf travay la, nan travay kote m te ye an premye fwa avan m rive al jwenn Arnold nan anba. Epi kounyela sa k rive, misye ap parèt, nou gen pou n parèt a 8 è, 8 è edmi fis nan tribinal la. Mwen menm gentan entèlijan depi a 8 è, 8 è mwen 20 yo, m gentan kanpe devan, m ap tann. Misye lè l ap parèt, vant li gwo, ap parèt kòmsi se yon moun ki Leta p ap kapab fè li anyen, se paske l gen otorite. Moun kote a yo, yo t ap tann deja depi 8 è konbyen yo te bay lè a pou jij la, pou moun ki de akize yo parèt la. Lè misye parèt, li, jiskaprezan l kanpe deyò a, pa bliye non, li kanpe deyò a, sa vle ke l ap pale avèk yon lòt zanmi, li pa gen pwoblèm, li gen mwayen, li gen bon jan mwayen, bon jan mwayen, akoz pitit li gen bon jan mwayen. Lè nou rive kounye la, yo kòmanse pale, misye kòmanse ap ouvè kò li. Menm kote a, jij la di, li fè yon bri, li di, mete misye anndan, mete misye nan selil pou mwen kounye la. Misye gentan ap tranble, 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 se mwen menm ki di l. E mwen menm ki di, non jij, sa pa bezwen fèt. Kounye la, yo gentan rele misye pou yo al fèmen li paske yo konnen sekirite a gentan pran li pou al mete li nan pinisyon. Nou, lè pale pale, m kanpe, m kanpe, m di l fè l gras. Se menm mesye sa, apre sa, nou nan lapriyè, m priye Bondye tou, bon lè w ap priye Bondye sa se yon lòt bagay. Se li menm ki pote travay ba nou. Li pote travay ba nou anpil, epi tout lè l wè mwen se yon fyète pou li wè se mwen menm k ap travay pou li menm, se mwen menm k ap fè travay, travay ke l bezwen an, mwen, paske ou mèt tande yon bòs di w li konn fè travay, li kapab. Rezime l, frè Désir, lè avanse. Li kapab fè yon bagay, men li pa kapab fè tout bagay nèt lè tan. Lè misye wè mwen, pou l al sonje tout erè sa yo, se kouri l kouri vin anbrase mwen. Se te pou jij la, jij la li menm, sa l di w l ap fè a, l ap fè li. Ou te mèt gen lajan, men depi se devan jij ou ye, pa gen rezon, moun kote rezon an ye a, l ap bay rezon. Se kounyela nèg yo pran kòb pou yo vyole lalwa, yo bay manti. Men kite nou di w, kote yon jij ap bay yon, depi avoka bay, ka bay manti. Men jij la li menm, sa k gen pou fèt la, l ap fè li selon lajistis. Se vèsè sa ki di, si jistis nou pa depase jistis lemonn, nou se moun ki pèdi. Si jistis legliz la, moun legliz yo pa konpòte yo kòm kretyen, nou, menm si nou anndan legliz la la, menm jan lemonn di la, se kòmsi se nad marinad, nou se moun ki pèdi, paske se pa paske w anndan legliz la ou sove, men se paske w mache dan sa yo rele dan la sentete, nan vwazinaj ou, nan legliz la, nan frè, konpòtman w avèk frè e sè yo, pou diminye, pou m fini kounye la, m manke 2 segonn, m rete 2 segonn, ou se moun ki deja pèdi, an nou bat pou nou konpòte nou. A mil repriz, mwen menm, gen bagay m te konn tranble devan yo, men Bondye ban m jistis. Ke Bondye beni w. Seguimos, el siguiente versículo. Nan dènye vèsè, mete vèsè 10 la pou nou ankò. Yo di, e moun yo, jèn yo ki siyen nan baseball, anpil fwa se son dè jan de timoun ki fèt nan batey epi nan jwe boul jwe boul, yo vin son jwèt ke lè timoun nan pran ekstansyon ladan l, yo vin, yo toujou peye yo dè milyon e dè milyon de dola. Yo di majorite nèg sa yo mouri paske lè moun nan, lè timoun nan denkou konsa sot nan fanmi ki trè pòv epi li vin ap manye tout lajan sa yo, ou konn kisa anpil nan yo fè kote yo gen lajan an? Yo achte gwo djip epi youn nan bagay yo toujou achte revolvè. Yo depi nèg sa yo rive yon kote ki gen dans, depi yon nèg ap danse avèk ap danse avèk fiyanse li, yo vle sa fi sa pou yo danse. Se pa de nèg sa yo ki mouri nan aksidan, youn tiye lòt, paske moun nan pa gen kapasite pou l jere lajan an. Ou pa ka mete anpil lajan nan men yon moun ki pa konprann sa l ap fè. L ap detwi tèt li avèk lajan an. E sa fè dèfwa w konn ap priye pou bagay epi Bondye, Bondye ba w mezi sa w ka jere. Gen bagay si Bondye ba w li w ap detwi tèt ou avè l paske kapasite w pa pèmèt ou. E pa de timoun ou wè ki nan pelòt, ki vin pran ekstansyon, yo mouri. Yo achte machin epi yo ap kouri tankou moun fou, yo al brè, yo sou, epi yo vin awogan, yo kwè depi yo rive yon kote se yo k mèt tout bagay, lè l konsa pa gen bagay fè yo mouri mal konsa. Richès nan men yon moun ki sòt, yon moun ki pa konn anyen, yon moun awogan, se yon pwazon, se yon malè l ye pou moun nan. Se sa k fè, gen anpil bagay n ap mande, olye n ap mande yo pito nou te mande Bondye ba nou sajès. Ba nou sajès. Gen bagay n ap mande pou pitit nou, n ap mande pou pitit nou, si w pa fè atansyon, si fanmi an pa gen sajès Bondye ladan l, n ap lapriyè, timoun, tout moun anba konsèy, lè w konn se yon byen, epi l vin tounen yon malediksyon nan fanmi an. Richès, lajan fè moun vin awogan, si w pa konn kijan pou w jere tèt ou, ou vin awogan, ou vin frekan, ou vin pa respekte moun, ou vin malelve, lè w gade olye richès la fè w di byen, epi se detwi l detwi w. Sa k fè se tout sa n ap fè nou gen pou nou jere tèt nou avèk anpil, priye anpil, pou nou fè atansyon avèk aspirasyon nou. Gen bagay w ap mande pou w pa gen kapasite pou w jere l. Gen moun poutèt yon byen li gen, li vin pa salye moun ankò. Li vin kwè l trè siperyè pa rapò avèk lòt moun. Ou konprann? Sa vle di se yon seri de bagay pou nou fè anpil atansyon. Ou konprann? Se vre gran nèg la, ou va imajine yon esklav vin moute, M pa konn si nou konn wè yon seri de moun gen machin, yo di, moun nan ekri nan, w ap mache nan yon vye machin. Se Bondye k ap pwoteje w pou fè aksidan nan machin nan, epi ou ekri nan machin, mete yon ansèy ki di, ipokrit yo sezi. Mezanmi! Ipokrit, w ap voye pwen, ekri mesaj pwen sou machin nan. Tandike lè w nan lari sou yon machin, frè e sè, se Bondye k ap veye w, k ap fè aksidan. Olye nèg la ta mete pou l di, mèsi Senyè, ou leve nivo m fè gon mwayen transpò, epi l ale l ekri ipokrit yo sezi. Li ekri ipokrit yo sezi ladan l. Moun nan gen byen, men li pa konn jere l. Poukisa w bezwen mete bagay sa? Byen se Bondye ki ba ou l. Jere tèt ou, pa bezwen al mete mesaj sa. Pa bezwen mete sa. Men, e pa tout moun ki konn jere. Donk, se sa k fè. E menm yon moun w ap fè kado yon byen, ou te ka rich, menm pitit w ap kite yon byen pou li, ou ka chwazi ki tip, ki kantite byen w ap kite pou li, pou li jere. Se selon ou wè moun nan, jan w wè l ye, ou gen bagay ou pa kouri lage nan men yon moun konsa. Fòk li fè prèv pou l montre w li ka jere sa w ap ba li jere a. Se pa paske moun nan li pwòch mwen, epi m al lage yon pakèt richès nan men l. Li gen responsablite pou l konvenk mwen ke l gen kapasite pou l jere sa m ap ba li a. Hello? Konprann? Sa vle di se, m panse vèsè sa plizoumwen nan sans sa. Sè Gemons, yon moun ki gen bon konprann pa fè kòlè fasil. Tout kalite li se pa okipe moun ki fè mal. Men koze. Lè w gen bon konprann, depi w ap fè remò fasil, kòman Bib la rele w? Tout bagay ou, san w moute, san w moute, se pou y ap vide dlo nan tèt ou. Tout ti pwoblèm, tout ti pwoblèm ou gen, se pou y ap vide dlo nan tèt ou. Non, non, non. Bib la di yon moun konsa se yon moun fou, ou konprann? Kòmsi fòk ou ap toujou gen pwoblèm, frè e sè. Tout kote moun pase ap toujou gen pwoblèm. Ap toujou gen moun k ap joure moun, ap toujou gen moun k ap antre bouch li nan sa k pa regade l. Gen moun ou pa bezwen fè l anyen pou l joure w, gen moun ou pa bezwen fè l anyen pou l voye mesaj. Sa vle di fòk ou rive nan yon nivo ou gen kapasite pou w jere tèt ou. Ou pa plede nan fè kòlè tout tan. Ou gen dwa gen 10 timoun, yo chak yo gen, gen ki dou, ki dosil, ki obeyisan, gen chimè, ki tankou chimè nan kay la. Chimè pase l pa gen. Kèlkeswa jan w vire l ou tounen li, chimè l ye nan kay la. Sa w pa ta vle l fè a, se li egzakteman. Si w ap plede fè remò, w ap pase tout lavi w ap fè remò avèk timoun sa. Sa vle di se jere pou w jere tèt ou. Mande Bondye sajès pou w jere tèt ou. Tout kalite li, se pa wè. Bòn kalite moun, se pa okipe moun. Sa se yon gwo, wo nivo. E lè w pa okipe moun k ap fè sa ki mal. Pa okipe moun k ap fè sa ki mal. Moun fè mal. Imajine w kantite mal k ap fèt. Chak mal ki fèt, se pou fè kòmantè sou yo. Chak mal ki fèt, w ap pase tout lavi w ap fè kòmantè. W ap pase tout lavi w ap move. Sa se fè kretyen fèk pou l aprann inyore sètèn choz. Inyore. Plis pase tan w nan lapriyè, w ap di Bondye mèsi. Ou pa gen tan pou w ap plede kòmante sou tout bagay mal ki fèt. W ap pase tout lavi w amè, li pa bon. Konprann? Bòn, se yon bòn kalite lè yon moun gen kapasite pou pa okipe moun ki fè mal. Se Gimons. Lè yon wa an kòlè, se tankou yon lyon k ap gwonde. Men, favè yon chèf, se tankou lapli sou jaden. Sa vle di kote yon nèg gen otorite, sitou yon wa, fòk ou veye avè l. Fòk ou konn kijan pou w jere tèt ou avèk moun ki gen pouvwa dotorite. Fòk ou konn kijan pou w jere tèt ou. Ou ka jere tèt ou fason ki pèmèt ou jwenn favè, epi ou ka atire kòlè moun nan sou ou tou. Depi se yon kote ou gen moun ki gen pozisyon dotorite sou ou, ou bezwen jere tèt ou avèk sa. Se Gimons. Yon pitit ki san konprann, se yon malè pou papa l. Yon fanm ki toujou ap chache kont, se yon goutyè k ap degoute dlo san rete. Genyen, sitou medam yo, gen medam yo ki gen pwoblèm avèk vèsè sa yo, paske yo di, poukisa yo di yon fanm sèlman, yo pa di yon gason tou? Alò, pa bliye, kòm se yon gason ki t ap ekri pasaj la, e te Salomon. Petèt si se yon fi ki t ap ekri l, li t ap di yon gason tou. Moun, nan kominote ayisyèn, a mande pou di yon fi fè marye, epi l fè 3 zan, li poko fè timoun. Mezanmi, moun nan pèdi tout lapè l nèt. Moun nan ap goumen, l ap goumen, l ap goumen, goumen. Tandiske, men sa Bib la di, yon pitit ki san konprann, se yon kisa? Yon malè. Sa vle di gen posiblite ou ka fè yon pitit, yon pitit tèt chaje. E pa sèlman pou w ap plede goumen pou pitit, goumen pou pitit. Lè w gen pitit la, ki tip de pitit ou pral genyen? Gen nou k ap mande pitit la, pa menm mande Bondye sajès pou jere timoun nan, pou elve timoun nan byen pou l gen sajès. Enben, Bib la di gen pitit ou gen, se yon tèt chaje li ye pou ou. Pandan w ap priye pou pitit la, se pou w priye Bondye pou sajès, pou jere timoun nan tou. Hello! Ou ka gen yon pitit, pitit sa a fini avè w. Timoun yo ka yon benediksyon, konsa tou yo ka yon tèt chaje pou ou. Lè gen timoun yo se anpil priyè, anpil pasyans. Bon, dèfwa timoun yo se yon benediksyon yo ye, men dèfwa tou se yon tèt chaje. Gen moun Bondye ka chwazi pou l ba ou, pou ba l, gen moun Bondye ka chwazi pou l pa ba ou pitit. Rete kò w trankil. Ou pa janm konnen. Hello? Gen moun ki pa gen pasyans pou l jere, ki pa gen pasyans. Gen konba ou wè moun lòt moun ap pase, ou menm ou pa t ap ka mennen konba sa. Si Bondye ba ou, amèn. Si l pa ba ou, rete kò w trankil. Timoun nan, li ka yon benediksyon, konsa tou li ka yon tèt chaje nan lavi w. Li ka yon tèt chaje. Li biblik. Yon fanm ki toujou ap chache kont. Sanble gen kèk medam yo konn ap chache kont. Nou pa gen medam sa yo isi a non k ap chache kont nan fanmi an. Imajine w ta kouche nan yon kay pou w fè ti dòmi, lapli ap tonbe, epi tout kote w pase gen yon goutyè k ap tonbe nan zòrèy ou. Se konsa Labib konpare medam yo k ap fè chache kont. Yo pa chache kont, konprann? Sa pa bon pou moun ap chache kont. Kay ak lajan se byen manman ak papa mouri kite pou ou, men yon fanm ki gen konprann, se Senyè a ase ki fè w jwenn sa. Men koze nèg yo k ap mache chèche pou kont yo, ap mache mete men, voye zye, woy, ap chache, ou konprann. Bib la di yon bòn fanm, kiyès ki ba ou l? Se Senyè a ki bay sa. Paran ka kite lajan pou ou, yo mouri, yo te rich, yo kite lajan an pou ou. Men paran pa ka kite bòn fanm pou ou. Pou jwenn yon bòn fanm, ki kote pou jwenn li? Nan Bondye. Sa vle di, sèvitè Bondye, fòk nou aprann depann de Bondye pou Bondye ba nou kado sa a. Bondye chache moun ki konvèti, moun ki renmen Bondye, moun ki gen krentif pou Bondye. Ou konprann? Epi w ap viv byen. Sè Gimons. Parès fè je w toujou lou. Moun ki rete san fè anyen ap rete grangou. Parès fè je w kisa? Fè je w lou. Gon byeneme ki ede m wi la, li di parese a tout tan dòmi nan zye l. Tout tan li gen somèy li nan kabann, l ap dòmi. Sa vle di, Labib ankouraje nou pou nou dilijan, pou nou dilijan. Yo fè elòj fanm ayisyèn yo anpil, yo fè elòj fanm ayisyèn yo anpil. M ap tande yon seri de gran sitwayen ou wè k ap fè pale de yo Ozetazini, lè w ap tande temwanyaj nèg sa yo, yo anpil, majorite nan yo pa konn papa yo. Yo ap di w manman yo te elve 6 timoun, Manman an vann dlo, li vann pen, li vann sesi, li vann chabon. Y ap di w, 6 timoun ap di w, manman yo fè lekòl yo, tout voye lekòl, voye yo nan inivèsite avèk panye sou tèt yo. E m t ap tande temwanyaj epi m pale avèk yon sèvant, m di, waw, jèn yo, nou gen pou nou, sitou fi yo, nou gen pou nou travay avèk yo anpil, paske yon manman pi fò fwa nan lavi, anpil timoun pa konn papa yo. Pou yon fi ansent, non, bat je konsa yon fi ansent. Defwa yon fi renmen lage kò, yon moman konsa ou ansent. Se pou fè pitit ou, pitit ou san papa. Gen fi ki kenbe pye, men gen lòt fi ki yon ti jan. Pou fè yon fi ansent, li pafwa difisil. Sa fè majorite timoun pa konn papa yo, se manman yo. Sa vle di manman yo, yon manman pa ka paresez. Yon manman dwe trè dilijan. Yon manman dwe de toujou kanpe, kouche, l ap panse kisa l ka fè pou l pouse pitit li. Epi Labib mete w an gad, ou pa ka lage kò w ni nan mansonj, ni nan pwostitisyon, ni nan vye bagay ki pa bon. Se nan de bòn manyè, nan fè ti biznis, nan òganize w. Ou konprann? E pa de sitwayen ayisyen m ap tande, ou tande nèg yo, yo ap fè entèvyou pou nèg yo, nèg yo ap pale w de manman yo. Di w majorite nan yo di yo pa konn papa yo. Konprann? Majorite nan yo di yo pa konn papa yo. Sa vle di yon manman ki wè k ap fè timoun, ou bezwen priye Bondye pou Bondye elaji kapasite w. Ou pa yon moun ki ka plede kouche w ap dòmi. Ou dwe yon moun ki dilijan pou Bondye ba ou konesans kisa pou w fè pou w fè yon bagay pou pitit ou yo. Fòk Letènèl kanpe avè w. Fòk ou se yon moun ki bon nan lapriyè w e pou w dilijan. Paske timoun yo se sou do manman yo yo ye. Majorite timoun pa konn papa yo. Fasil gason yo sèlman lage yon pitit yo al fè wout yo. Yo lage de twa yo al fè wout yo. E manman yo. Manman yo. Yo di yon manman, yon manman pa ka rete nan telefòn, ap pase dèzè de tan nan telefòn, l ap dòmi. Timoun yo pral mouri nan men w. Timoun yo p ap devni anyen. Anpil manman fè anpil bagay, sitou la femme haïtienne, gen anpil, anpil repitasyon. Paske nèg yo ap pale de manman yo tankou se yon boul lò manman yo ye. E yo fè l, yo reyisi l. Si lòt la fè l, li reyisi, anpil nan nou ka reyisi tou o non de Jezi de Nazarèt. Mwen gen yon manman ki vin nan zòn nan. M pa bezwen di kiyès. Manmzèl fèk rive isi, manmzèl pa konn pale espanyòl. Men sanble yon moun depi Ayiti li te gen vizyon. Manmzèl pran lari Makoris pou li, li gen, m kwè manmzèl te gen anviwon 4 timoun. L ap trennen timoun yo dèyè l. Depi se yon kote k ap bay yon kou, gen kote yo bay kou gratit nan ayuntamiento, li mennen timoun yo pran kou mizik, pran kou sesi. Manmzèl pa konn anyen nan espanyòl, li fèk parèt nan peyi a. L ap trennen timoun yo dèyè l. Kounye a, tout timoun yo se mizisyen, yo gen machin yo, yo gen moto yo, kay yo konstwi. Wè nèg yo ap mache sou djip yo. Bon mizisyen. Sa vle di, lè manman an deside, ou mèt pa gen kòb, ou ka ede timoun nan. Ou pa ka gen pitit ou epi w rete, ou rete konsa, ou sèlman ap gade l. Non! Gon bagay mwen renmen isi an Repiblik Dominikèn ki pa nan dans la famille haïtienne. La famille haïtienne, Nou goumen nou fè nou fè nou ede timoun nan fè klas li men manke pratik isi men kijan dominiken an fonksyone li gon yon colmado yon ti biznis timoun nan al lekòl nan maten aprè midi timoun nan mèt gen sizan lap vin nan colmado pou l vin vann tou. Anwo dizan timoun nan ka, si papa a manman an mouri timoun nan ka jere biznis la. Paske l aprann li. Nou menm nou di nan, m pa vle l aprann li fè ti biznis sa a, si m vle aprann li l ap rete se nan sa a sèlman l ap rete, li p ap devni sitwayen m vle l devni an. Non, e pa se yon vye eskiz ki pa bon. Wè timoun yo men kijan ti gason, sitou ti gason yo. Timoun ki ap elve ti gason, ou pa ka gen ti gason pou kite l ap plede jwe mab nan zòn nan. Depi w kite l devni, vin gen 12, 15 an nan men w, li vin santi se ti jèn jan li ye, li vin konplekse, li p ap vle aprann. Ou konn ki lè pou yo aprann? Se lè yo gen 8 an, 9 an. Se lè a yo obeyisan. Ou prepare ti manje ba yo, voye yo nan chòp pou yo aprann. Si w gen malè w kite yo gen 15 an nan men w, kounye a yo vin kòmanse ap fè ti mennaj, yo vin konplekse, yo p ap vle koube yo anba yon bòs pou yo aprann metye. Depi yo tou piti pou w pran yo. Hello! Fè yo aprann lang, fè yo aprann mizik, fè yo aprann yon seri de bagay, bagay teknik. Si l devni pwofesyonèl, li devni yon moun akademik, oke, men omwen li gen yon bagay nan men l pou l viv. Se paran k pou dirije l. Lè nou fè timoun, li mande pou n ap panse anpil pou timoun yo. Pa kenbe yo lakay, sitou, konprann, pa kenbe yo lakay. Pa kenbe yo lakay. E ke Lesenyè kapab beni nou. Nou oblije kanpe. Nan ki vèsè nou kanpe la? Vèsè 16. Li deja fè 9 è kèlke minit. M panse nou trè, mwen pèsonèlman, m santi m edifye nan chapit sa a. Swa nou ka kontinye menm chapit la, nou rete nenpòt 11 vèsè oubyen plis. E, men se yon seri dansèyman ki trè enpòtan pou nou. Fòk nou dilijan pou nou kapab genyen kichòy nan men nou. Nou pa dwe fè parese. Dilijan, ap veye, w ap priye, w ap gade kisa pou w fè pou w avanse. Ne.